What up, what up, gang? Jan ke nou ka wè l nan tit videyo a, nou pote yon ti senp news pou ou sou Kodak Black ki enplike nan yon grav aksidan. Gen yon nouvèl k ap sikile sou rezo sosyal yo ki di Kodak Black fè aksidan. Men, kesyon tout moun ap poze a, se èske se vre e èske Kodak te blese? Rete la nan fen videyo a, n ap eksplike tout detay ki konfime. Sa ki konfime vrèman vre, se ke yon Chevy Impala li renmen anpil te enplike nan yon grav aksidan. Foto ak videyo moutre machin nan prèske totalman kraze. Videyo te vin viral e se sa ki fè anpil moun panike. Mwen pa vle YouTube bloke m, men m ap mete yon ti bout videyo pou nou. Men, pa gen okenn rapò ofisyèl ki konfime ke Kodak Black te nan machin nan, ni ke li te blese. Jiska prezan, pa gen deklarasyon klè, ni bò lapolis, ni bò rapè a. Sa vle di machin nan kraze, men sante Kodak pa konfime kòm an danje. Gen kèk moun sou rezo sosyal yo ki fè reklamasyon sou sa ki te pase apre aksidan. Men, sa yo se pawòl ki poko verifye, nou pa ka pran yo kòm verite ofisyèl. Pou kounya, pi bon bagay se rete sou sa ki konfime. Nou swete pa gen pèsonn ki blese, e si gen nouvo enfòmasyon ki soti, n ap pote yo ba nou. Jan ke nou te pwomèt ou, videyo sa pa t ap long. Pa bliye abòne a chèn sa pou pa rate okenn videyo nou gen pou n poste sou chèn sa. Babay tout moun, n ap retounen pou yon lòt videyo.